kijan ke nou itilize telefòn ki nan men nou an pou nou kapab fè lajan epi pou nou kapab bay biznis nou vizibilite. Hi guys! Sa pase! Byenvini sou chanèl mwen an. Mèsi a tout moun ki abone e tout moun ki pral abone. E pa bliye lè nou fin abone pou nou aktive klòch notifikasyon an pou nou pa rate ankenn videyo ke mwen gen pou mwen poste. Mèsi anpil, mwen renmen nou. Donk guys, jodi a mwen pral pale de yon sijè ki ase enteresan. So, ki se rezo sosyo yo, avantaj yo avèk enkonvenyan yo. Donk, mwen konnen de nos jours, nou chak prèske gen aksè a yon telefòn entèlijan. E sa k fè n ap gade m la. Oh, ban m yon ti dlo avan m kontinye videyo a. Wè, e sa k fè nou ap gade m la jodi a. Donk, kijan ke nou itilize telefòn ki nan men nou an pou nou kapab fè lajan epi pou nou kapab bay biznis nou vizibilite? Kijan ke nou itilize rezo sosyo yo? Èske nou itilize yo sèlman pou nou joure anba kòmantè? Oubyen èske nou fè l pou nou detwi yon lòt? Kijan ke nou itilize yo? Fòk mwen di nou ke nou kapab fè anpil lajan avèk rezo sosyo yo. Pa egzanp, gen anpil aplikasyon ke ou kapab fè lajan sou yo. Ann pran egzanp YouTube. Donk, depi ke ou gen 1000 abone epi ou fè 4000 è de vizyonaj, so, mwen panse ke w ap monetize. Epi tou, gen Instagram. Bon, pou moun ki ap mande m kòman m fè poste plis sou Instagram, tou e tou, mwen vrèman itilize Instagram plis ke YouTube, paske nòmalman Instagram, mwen vrèman gen plis moun k ap swiv mwen, epi tou, mwen vrèman gen yon piblik ki aktif sou Instagram. Donk, kijan ke w kapab itilize Instagram pou fè lajan tou? Kòm n ap pale de avantaj ki genyen nan rezo sosyo yo. Donk, Instagram ou kapab itilize l, se kòm lè ou jere kontni paj Instagram ou an. Pa egzanp, si ou se yon moun ki konn fè bèl foto, m pa konnen ou renmen mannequin, poste, nou konprann sa ke m ap di nou an, byen chèlbè, fè ti mekòp nou, mete ti glòs nou, tou e tou, epi nou byen jere paj nou, nou pa poste nenpòt kwa. Donk, lè yon moun ale sou paj nou pou l kapab wè se yon paj ke moun ki genyen l lan fè yon bòn jesyon de li menm. Donk guys, sa se yon atou, paske lè w ap poste bèl foto pa egzanp, gen konpayi ki ka kontakte w. Si ou konn fè bagay cheve, donk ou ka fè yon paj Instagram pa egzanp, ou poste bagay cheve, ou bay evolisyon cheve w, kòman w pran swen yo, tou e tou, tout sa yo se atou. Lè sa, ou gen dwa jwenn yon paj sou Instagram nan la oubyen ayè, donk ki fè bagay cheve, epi tou ou vin anbasadè li oubyen anbasadris li. Donk tout sa yo se atou pou ou kapab fè lajan sou Instagram. Epi tou ou ka pwomote pwòp biznis ou. Donk si ke ou gen yon biznis, ou ka chwazi poste kèk bagay sou Instagram, epi chak tan w ap fè pwomosyon pou biznis ou. Epi tou YouTube lan, mwen deja pale de YouTube. Facebook, nou konnen Facebook deja gen anpil, anpil, anpil moun sou Facebook. Mas moun nan prèske sou Facebook, gen anpil moun sou Facebook. Ou ka fè yon paj Facebook, epi ou monetize paj lan. Donk guys, tout sa yo se atou yo ye nan kesyon de avantaj ki gen sou rezo sosyo. Pa sèlman itilize telefòn ki nan men n lan, sèlman pou n lage kòmantè negatif lè yon moun poste yon videyo. Paske lè pou moun poste videyo, moun nan pran anpil tan, moun nan fè anpil travay. Paske pou filme yon videyo, pou fè montaj videyo a, sa vrèman vrèman pran tan. E sa ke m ap di nou tou, si ke nou chwazi itilize rezo sosyo yo pou nou fè lajan kèlkonk, donk fòk nou fè sa ke nou renmen fè. Si ke nou pa fè sa ke nou renmen fè, n ap rive yon moman, n ap kanpe. Donk, fè sa ki pasyone nou. Si nou konn danse, nou ka fè yon chèn YouTube kote ke n ap danse. Si nou konn chante, nou ka fè yon chèn YouTube kote ke n ap chante. Donk, wè. Men, gon lòt bagay ke m ap di nou tou, lè nou fèk kòmanse sou rezo sosyo, se si ke nou p ap vrèman gon popilarite. Se si ke nou p ap jwenn anpil moun gade nou. Men, nou pa sipoze dekouraje. Paske jou pou nou pèse an, n ap pèse kanmenm. Men sof sa pou nou fè, fòk nou fè bagay nou yo byen, fòk nou fè bagay nou yo dwat. E pami dezavantaj ki genyen nan rezo sosyo yo, mwen pral site kèk ladan yo. Pa egzanp, si ke ou itilize rezo sosyo sèlman pou w poste de bagay negatif, donk di m ki avantaj ke ou pral jwenn? Ou pap jwenn avantaj. Si ke ou itilize rezo sosyo sèlman pou w ensilte lòt moun lè yo poste yon videyo kèlkonk, ki avantaj ou pral jwenn? Ou pap jwenn ankenn avantaj. Si ke ou fè yon movèz itilizasyon de rezo sosyo, sa ke map di w, tout bagay ki sou rezo sosyo yo, yo pa janm efase. Paske ou gen dwa ou poste yon videyo la, oubyen ou fè yon pòs kèlkonk, donk, epi ou panse ke apre ou ka efase l, epi lè w efase l la, ou panse tou sa ret la. Men non! Non, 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 non. Gen dwa gon moun ki te gentan fè screenshot li, gen dwa gon moun ki gentan telechaje videyo a. Donk nou deja wè nan ki mond ke nap viv. Donk nou sipoze itilize rezo sosyo yo byen, paske nan menm avantaj rezo sosyo yo genyen, rezo sosyo kapab gache tout yon vi yon moun. Wi, rezo sosyo ka vann ou sans papye. Donk nou sipoze fè yon bòn itilizasyon de rezo sosyo. Itilize rezo sosyo yo pou nou fè lajan. Paske entènèt ki nan men nou an, n ap gaspiye mezi jounen nan fè vye kòmantè, nan poste de bagay ki p ap rapòte nou anyen. Chèche sa ke nou konn fè pou nou envesti tan nou ladan l sou rezo sosyo a. Si nou gon biznis, pwomote l sou rezo sosyo a. Poste bon bagay sou paj nou, paske nou pa konn kiyès ki kapab kontakte nou. Donk fè tout sa ke nou ap fè byen, paske nou pa konnen ki pòt ki ka ouvri pou nou. Donk mesye dam, rezo sosyo sa yo ke nou ap itilize a, yo gen gwo danje ladan yo, e konsa tou, yo gen anpil avantaj. Donk mèsi a tout moun ki te gade videyo sa, e m espere ke nou te renmen l. Pa bliye abone, pataje epi kòmante. E jan ke mwen te di l avan, ke mwen vini avèk yon nouvo ribrik sou chanèl mwen an ki rele Vos Histoires, kote fan mwen yo rakonte m yon istwa e ke mwen menm mwen fè videyo avè l, e ke moun ki pral gade videyo yo kapab kite yon konsèy pou moun sa anba kòmantè a. Donk, lè m ap fè videyo sa yo, a note ke mwen p ap site non moun ki ekri m mesaj la. Mèsi anpil guys, pa bliye abone, abone, pataje, kòmante. Donk, mwen renmen nou anpil. Mèsi anpil. E si nou gen sijè, nou kapab kite nan kòmantè a oubyen ekri mwen sou Instagram mwen ki se lm.lexmotivation98. Mèsi anpil. Mwa. Se te Lex. Bye bye! À la prochaine!